Mwen pote 5 bagay pou nou, kote ke medam yo, m ap pale atravè nou. 5 bagay kote ke gason pa renmen lè fi fè l. Kit se mennaj li, kit se madan marye l, kèlkeswa, 5 bagay ke gason pa aksepte lòske li nan relasyon ansanm avèk yon fi epi pou l ap viv 5 choz sa yo anndan relasyon an. Brèf. Si se pou la premye fwa ke ou tonbe sou chanèl lan, n ap di w byenvni, ou fè pati la fami Sè Sen Lwi. E d'une fason pou rete konekte ansanm avèk nou, se aktive ti klòch notifikasyon an, konsa ou p ap rate okenn nan videyo ke n ap poste sou chanèl lan. Bondye beni w, se toujou jan nou toujou di w lan, se Sè Sen Lwi ki avèk ou jodi a nan yon videyo trè espesyal. 5 bagay nou vin pataje ansanm avèk nou. Premyèman, gason pa renmen lòske li nan relasyon swa avèk mennaj li oubyen avèk yon fi ke li marye epi pou fi sa toujou ap griyen dan avèk lòt gason. Alò, m pa fin tèlman presize di se lòt gason non, li pa renmen pou fi sa son fi ki toujou ap griyen dan nenpòt ti krik ti krak, ti krikiki, ou pa ka kenbe kò w, ou pa ka mèt kò w, non. Medam, leve nivo a. Gason pa aksepte sa. Sitou si se renmen w renmen, moun nan kapab ap swiv ou avan ke pou l wè si l kapab rantre anndan fwaye ansanm avèk ou. Alò, kenbe karaktè nou, kenbe prestans nou antanke dam marye, antanke moun ki gen yon relasyon ki ap jere ansanm avèk yon patenè, fè trè atansyon. Dezyèmman, gason pa renmen lòske li nan relasyon ansanm avèk ou pou ou ap bay nenpòt moun nimewo telefòn ou. Sa li pa bon, li pa akseptab. Mesye an li menm li ka pa gen pwoblèm kòmsi nan sans di yon lòt bagay non, men li kapab gen yon mank de konfyans nan ou. Sa vle di l ap di kèt, kòman fè m gen mennaj mwen oubyen m gen madanm mwen, vire tounen yon nouvo moun ap ekri l, vire tounen nimewo l nan men yon lòt moun, kòman sa se fè? Pa kont, si se yon pèsonaj piblik ke ou ye, sa ka rive moun ka toujou gen kontak ou. Men, li pa twò posib pou moun ap pede gen kontak ou konsa. Sitou si se gason k ap pede gen kontak ou. Moun ki nan vi w lan, li pa aksepte karakteristik sa yo. Sa p ap rete l byen, sa p ap fè l byen. Malgre ou menm ou ka pa gen entansyon fè yon lòt bagay wi, men quand il s'agit ke gason ap pede gen kontak ou, lòt gason ap pede ekri w, ah, gon bagay la ki pa mache, moun nan pral gen dout nan lespri l de ou. Ok, twazyèm choz, gason pa renmen pou ap rantre moun lakay ou nenpòt lè, nenpòt fason. Wi, li pa renmen sa. Sa vle di ke li, gason an li menm, li ta toujou vle pou madanm ni gen zanmi, se vre wi, men se ou pa ka zanmi avèk tout moun. Ou pa ka rantre tout moun lakay ou, tout moun se moun ou, ou se moun tout moun. Tèlman w fasil, ou pa gen limit a pèsòn. Kèlkeswa l te fi, kèlkeswa l te gason, pòt ou ouvri pou li. Non, li pa posib. Si w gen mari, si w gen fiyanse, kòmanse diminye w, kòmanse pran karaktè w an men. Paske moun ki nan vi w lan, sa yo p ap rete l byen, yo p ap fè l plezi. Ok? Moun nan pa aksepte sa. Katriyèm choz, gason pa renmen lòske li nan relasyon ansanm avèk yon fi epi pou fi sa li menm li pa genyen bòn manyè. Lè n pale de bòn manyè, sa vle di ke ou konpòte w fay ke fay. Non, sa yo pa posib. Ou sipoze gen yon karakteristik, m te kapab di pretansye. Sa vle di gason toujou renmen sa. Li toujou renmen pou l wè fi ki nan vi l lan pretansye. Sa vle di, ou pa pral fè kòmsi m te kapab di enteresant. Paske gen moun nan ki konn tèlman pran pòz enteresant li, li panse li pretansye epi poutan se pa vre. Sa vle di, gen pretansye, gen enteresant. Sa, gon jan w ap fè enteresant, li pa bon. Men konsa tou, lè w pretansye, ou kenbe karaktè w, ou pa rantre tout moun sou ou, moun ki nan vi w lan li menm, li wè la, ou se yon moun ki apatyen avè li menm. Sa vle di piske w apatyen avè li menm, ou pa antre nenpòt moun sou ou, la, li vrèman bon e li menm l ap santi ke li fyè de ou paske ou trè pretansye, ou trè, kòmsi m te kapab di, zuzu an se sans. Ou trè zuzu an se sans, ou pa kòmsi atire moun twòp twòp sou ou depase. Sa vle di ke e moun ki nan vi w lan, wè, l ap santi l alèz nan sikonstans sa a, lòske li wè madanm ni pretansye, li wè madanm ni pa nan griyen dan ak nenpòt moun, e ak tout moun, li wè madanm ni pa rantre moun sou li nenpòt fason, la a, moun sa a l ap santi ke li fyè de ou anpil. Senkyèm choz pou nou fini, gason renmen lòske madanm li toujou aktif, toujou alè, toujou prè pou li nan kèlkeswa sa ke l ap fè. Sa vle di, gason an li menm, li renmen pati sa yo. Sa vle di ke li pa renmen kèlkeswa desizyon l ap pran, ou pa ka akonpanye l, ou pa ka ansanm avè l. Sa vle di si l byen soti, li byen soti, si l mal soti, li mal soti pou tèt li. Li pa gon moun ki la pou li, ki pou di, a cheri, ann fè l konsa pito. Cheri, si w te fè sa, m wè l t ap pi byen wi. Cheri, si w te di, si w te deside konsa oubyen si w te pale avèk entèl konsa, m wè l t ap plis posib wi. Sa vle di, gason an renmen yon moun ki toujou la pou li, ki toujou aktif ansanm avèk li. Sa vle di ou pa la pou sèlman asiste, men ou dwe la pou patisipe nan tout sa k ap fèt yo tou. Quand il s'agit de conseil, quand il s'agit de support, gason renmen pati sa yo lakay fi ke li nan relasyon an. Swa se fiyanse, swa se marye, gason renmen jan de karakteristik sa yo lòske madanm li genyen. Alò, si w te rive jiske la nan videyo a, pataje l avèk fiyanse w, pataje l avèk mari w, konsa w ap rete, l ap aprann plis de sa ke w vle pou li, e n ap kapab fè feso a ansanm. Bye bye, se te zanmi Josely, a la pwochèn pou yon lòt videyo.